JPP. JPP. Ou gen lè. Gon asyèt devan w ou fin apèn ou fin pran dènye kiyè a epi w ap panse konsa. Sa k pase w? De ti grenn di yo mete nan asyèt la mwen pa fanyen pran non. Kòman de ti grenn di JPP? M bon asyèt la plen manje epi mwen gon vè ji devan l ou poko menm ka fin bwè l menm. Men e gason m ye Roda. Sa vle di kisa e gason ye? Gason, gason pa manje menm jan avè fanm. Gason la se pou asyèt la te plen se mwen ki pou ki ta kite ladan. Bon menm si m ta bwè, menm si m bwè ji sa, menm si m bwè ji sa l ka fè pou mwen la. Li pa ka fè anyen pou mwen. E pou di e gason ye, lè gason ap manje fòk ou kite 2 kiyè nan asyèt la pou fanm nan. Kite ki kote? Ou pè wè w manje tout, menm, ou pa wè menm zo yo, ou kale zo, ou manje vyann nan, ou kale tout ti zo k te nan vyann nan, ou pè wè yon lage yo nan asyèt la, JPP. Bon m pa jwenn pou vant mwen plen w di m kite pou ou. M pa jwenn pou vant ou plen. Gade la JPP mesye. Humm. Ah sa vle di la pandan vant anm pa plen la kounya nan se sak te nan sa map manje la fèm dabò ladan tou. Fò te banm on kiyè. Ooh da lè fanm nan ba gason men li ba gason manje li bal on kantite nèg la Mwen menm nan manje. m konnen gason depi gason ap manje gason toujou kite menm si son kiyè nan asyèt la pou fanm nan. Ou menm nan JPP oh. Nou pran gason pou egare. Kòman egare a JPP? Enben bwè ji a non. Vant mwen pa plen m pral kite pou ou. Enben bwè ji a PP. Ou pa menm bwè ji a menm epi wap kriye. Bwè ji a pou l fin rive vant ou apre sa bwè dlo. Pita wa pran 3 pen bere avèk yon ti ji. Oubyen ou ka fè labouyi JPP. Ou pa bezwen bay, ou pa bezwen kite m pral fè yon bagay talè konsa m manje papa. Fè labouyi. Wap fè labouyi pito? Pran yon bon ti farin mayi la fon ti. Labouyi pral fè mwen. M fè labouyi. Eyy monchè JPP ou egzajere oh ah humm.